Jamè o gran jamè Fantom pa rele m nan telefòn pou l di m retire vwa pèsòn. Okontrè, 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 Fantom se moun k ap rele, bon, ban m di w, kite m di w ke se Fantom ki fè m konnen ke Blaze One fè yon son sòti. Li di m, yo, brother, pa reponn misye non, pa al antre nan bif a misye non, kite misye fè ti dezòd li, se konsa misye ye, pa antre nan liy sa. Se Blaze One ki, e se Fantom ki fè m konnen ke misye fè yon pale anpil wi. M di a, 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 jeneral, e ban m al gade sa bagay la ye. Aprè sa m tonbe ri. Pase, ki Fantom menm ki ta pral pèdi tan rele pou di m si Blaze One pase. Non monchè, misye pa gen tanperaman sa. Misye se yon nèg ki prè pou l kolabore ak tout moun. Si w ap gade, epi m p ap antre nan, si gen yon pale anpil ant de nèg sa yo, m p ap antre nan pale anpil sa. E, paske semèn pase a tou, e kòmsi m te wè jeneral la, madanm misye k ap chante, bagay sa yo. Sa vle di, gen yon tout fristrasyon sa yo k ap monte nan tèt nèg la. An nou skip, ann al nan lòt bagay, tande, m pa vle.